Salitasyon espesyal a Lionel, bon zanmi nou ki an estidyo ansanm avèk nou. Nou gen avèk nou kamarad Abel, kamarad Jòjò, estidyo, e taksi, endistri taksi a. E li pral moman pou n al kite mikwo sa a la. Donk, n ap eseye di w ke, anben, nou se yon peyi ki an fayit. Menm dlo nou pa rive ka bay popilasyon nou. 24 desanm rive, menm peyi a nou pa rive netwaye bay pèp la. Sa se pa lajan k pa gen nan peyi a pou sa, pou kantite lajan mesye ap dilapide. Gade sa k ap pase nan Petro Caribe, kòm nou pa gen tan sène Petro Caribe. Paske kamarad Abel tèlman te chaje jodi a la, nou pa rantre nan, donk semèn pwochèn. Pwochèn emisyon. E nan pwochèn emisyon an la, m panse n ap fè sa n kapab pou n gen Abel avè nou e pou n rantre nan detou kesyon Petro Caribe a ki ap fè laktyalite. E nou envite w semèn pwochèn nan pou yon lòt emisyon de menm jan. E nou menm bò isit la, nou, jan oditè a sot di a, nou pa pale de moun, nou pa gen moun ki peye nou pou nou fè emisyon pou yo. N ap fè emisyon pou nou konsyantize popilasyon nou, pou nou wè kisa n ka fè pou nou ede peyi n vanse, pou nou ede peyi n pran yon lòt direksyon, pou nou wè, pou nou pa pèdi Ayisyen jan n ap pèdi Ayisyen nan move konplo, nan move sitiyasyon. E n ap pase avèk Dio, e ki li menm tou pral bay konklizyon pa li sou sa l te pote aswè a, maten an tou nan bote emisyon an. Bon, se te yon trè bèl show, mwen konplimante ou menm, le PDG Jean Enan Chéry, e Abel ankò, sipè Abel, kòm tout moun konn abitye tande l deja. Se yon plezi pou nou te avè nou aswè a. Abel, bonjou, Jean Enan, bonjou. Ya, bon, Jean Enan, m remèsye w lefètke w envite m nan emisyon an. E Joseph, m te byen kontan ansanm avèk nou. An giz de konklizyon, paske fò nou konkli. M panse ke pa rapò a tout pwoblèm ke nou wè, nou te mete an evidans ke elit ekonomik lan ireskonsab, se yon elit ekonomik konpradò, an palan de boujwazi a. Elit entèlektyèl la marye lan pye tab enperyalis, elit politik la pa altènativ, yo pa enspire konfyans. Enperyalis yo, yo tout met ansanm, y ap aplike yon sèl pwojè pou plonje peyi a lan soudevlopman. Pa konsekan, nou menm, si gon altènativ, kisa l ta va ye? Si gouvèneman Jovenel la, ki se yon gouvèneman k ap aplike yon pwojè antipopilè, si l t ap travay pou le peyi, pa konsekan, l ta sipoze modènize sistèm politik, sistèm ekonomik peyi a. Lè m pale de modènize, modènize sèvis yo. Apre 200 zan, peyizan ayisyen an toujou gen wou l, toujou gen manchèt nan men l. Ke fòk yo ta retire wou avèk manchèt nan men peyizan an, pou yo ta ba l de materyèl agrikòl. E fòk yo ta pwoteje basen vèsan yo. E fòk yo ta va lanse sa yo rele plante pyebwa anndan peyi a. Fòk yo ta plante pyebwa, fòk yo ta fè rebwazman pou pèmèt devlopman, pou gon devlopman nasyonal, pou gon devlopman andojèn oubyen yon devlopman agrikòl. Dezyèm lòt objektif m panse gouvèneman Jovenel la sipoze bay tèt li, nèg yo ta sipoze demokratize sistèm politik peyi a. Lè m pale de demokratize, ou pa ka gon sistèm politik avèk se enperyalis entènasyonal la k ap deside menm lè yon eleksyon fin fèt, se OEA avèk yon bann moun anndan elit la k al deside. Pa konsekan, eleksyon ta sipoze yon zouti demokratik pou lapwizi pouvwa politik. Fò mas yo ta va fè chwa politik yo de fason lib e libè. Twazyèm lòt bagay ki genyen, mwen m panse ke fòk nèg yo ta va sosyalize peyi a. Fòk ta gen plis jistis, fòk ta gen plis edikasyon, plis sante. Nou pa ka kenbe twòp, men nou ba moun yon randevou a la pwochèn pou nou ta analize bagay yo. Non pa m se te Abel Moïse, ki se pòt pawòl Vizyon Pwogresis. Nou di tout moun bonjou, pase yon bòn joune avèk Radyo Mega. Avèk Radyo Mega, se te Abel Moïse. Medam, mesye, nou anonse avèk.